Nèg Chili ak nèg Brezil bat Pè Jojo jiskaske yo manke pete je Pè Jojo. Se sa anpil djòl santi, padon lekspresyon, gentan ap di sou entènèt lan. Yo akize nèg Chili ak nèg Brezil kòm moun ki ta enplike nan bat yo bat Pè Jojo an. E ban m di nou yon bagay mesye. Pè Jojo son nèg ki gen pwoblèm avèk anpil moun sou entènèt la kou deyò entènèt la. Sa vle di, yon moun ki bat Pè Jojo, m pa pral di se pa entèl ki fè l, se entèl ki fè l. Men, san nou pa konnen, nou pa ka annik rete pou nou di se nèg Chili ki bat Pè Jojo oubyen se nèg Brezil ki bat Pè Jojo. Dabò Pè Jojo son nèg k ap pale sou rezo a lontan, k ap pale moun mal lontan. Pè Jojo gen anpil moun ki rayi l. So kounye a lè gen yon atak konsa ki fèt sou Pè Jojo, nou pa ka idantifye yon kategori de moun san ke nou pa konnen, san ke, e menm jan Donald Trump sot fè l la, paske yo just wè yon moun nwa t ap manje yon chat, yo di w se Ayisyen. Se menm lòbèy la n ap fè la. Paske se Ayisyen ki bat Pè Jojo, paske Pè Jojo t ap tire tenten sou nèg ki sot Chili ak nèg ki sot Brezil, nou just pwente nèg Chili ak nèg Brezil kòm moun ki bat Pè Jojo. M ap tande yon lòt sitwayen la, yon lòt voryen, yon lòt pa itil la k ap pale de nèg Chili, waw, sa fè m mal. Paske, e pa li fè m mal pou nèg Chili non, li pa fè m mal pou tèt l ap pale de nèg Chili non. M gade m wè inyorans nèg la, m gade m wè yon nèg ki la lontan ki te gen yon èn nan kè l pou nèg Chili, li just tande sa rive, li gentan ap ranse, pale de zam, nèg Chili pa ka achte zam, yo pa ka sesi, yo pa ka. Brèf, nou p ap antre nan dosye sa paske zam Etazini, ou pa bezwen nèg Chili, ou pa bezwen nèg ki kote, kèlkeswa kote w ye a, ou ka achte zam. Kèlkeswa kote w te sòti, ou fèk vini, ou ka achte zam. Se yon enbesil m tande k t ap pale, kòmsi li menm li ka achte zam, nèg Chili pa ka, ok, nou p ap rive la paske vyolans lan, mwen pa sipòte l. Sa k rive Pè Jojo an, e m pa bezwen konn si se Jan, si se Jak, si se Pyè ki fè l, mwen pa sipòte vyolans, mwen pa asepte vyolans lan. Nèg lan ap pale, nou menm nou ka ba l repons atravè de menm sa l ap di an, nou ka korije l, nou ka fè moral li nan menm videyo l ap itilize yo, nou klase l, men vyolans lan pa gen plas li, nou pa ta sipoze rive la. La kounye a la, admettons que se ta nèg Chili oubyen nèg Brezil ki ta bat Pè Jojo. M pa di li merite l, kounye a la, mwen menm, m pral pale avèk moun ki ta bat li a. Si l ta nèg Chili, si l ta nèg Brezil. Mesye, ban m di nou yon bagay. Se rezo k ap fèt, nèg la, li gen dwa pou l di sa l vle, menm jan nou gen dwa pou n di sa nou vle tou. Men li menm, li pa gen dwa pou l leve men sou nou, nou pa gen dwa pou n leve men sou li tou. Sizanka se ta yon nèg Chili ki ta enplike nan sa. Ban m di nou yon bagay. Lefètke misye gentan, si n ap fè, e sa k fè peyi etranje fè envestigasyon l yon lòt jan. Mwen, m pa gade envestigasyon menm jan avèk Ayisyen. Pa egzanp, Pè Jojo gen pwoblèm avèk tèl nèg la. Ou panse nèg la pral rive sou Pè Jojo? Li wè l gentan gen pwoblèm avèk nèg Chili, enben l ap fè kòmsi, menm si nèg la te gen 20 an, 30 an isit, si l ta fin bat Pè Jojo, l ap di li se nèg Chili, pou l ka fè, pou l ka tou mete pwoblèm nan sou do nèg Chili. L ap di li se nèg Brezil, l ap di l se nèg Biden. Asireman se yon nèg ansyen menm jan a Pè Jojo k bat li a. Kwè m si nou vle. On nèg Chili p ap rive pou l bat Pè Jojo nan eta sa a. On nèg Brezil p ap bat Pè Jojo nan eta sa a. Ansyen nèg, epi menm nèg sa ka di w li se nèg Chili. Just pou l fè w kwè l se nèg ki sot Chili, oubyen l fè w kwè l se nèg ki sot Brezil. Men manti. Kwè sa m di nou an. Jojo, moun ki gen pwoblèm a Pè Jojo, Pè Jojo gen pwoblèm a madanm ni, Pè Jojo gen pwoblèm a Mendel, li gen pwoblèm a Blondie, li gen pwoblèm a Florence, Pè Jojo gen pwoblèm a tout moun. Epi kounye a nou lage chay la sou nèg Chili a nèg Brezil. Ala nèg yo gen bon do sa papa. Depi dat Pè Jojo ap pale kaka de nèg Chili, dat Pè Jojo ap di tenten de nèg Brezil, yo pa janm bat Pè Jojo. Sèlman, nou toujou la nou reponn Pè Jojo. Men pa gen nèg ki janm pral leve men oubyen voye bat Pè Jojo. Asireman, Pè Jojo konn kiyès ki bat li a. Asireman, si se nan yon babè Pè Jojo t ale, Pè Jojo konn ki nèg k ap bat li a. E pa lage fado sou nèg Chili, nèg Brezil, se yon vagabon menm jan avè w ki petèt gen pwoblèm ni avè w depi lontan ki ka bat ou a frè m. Antouka, sispann lave dan nou sou nèg Chili ti mesye, nèg Chili yo vin isi, yo fè travay yo pwòp, yo travay, yo met kòb nan pòch yo epi y ap vannen nou avèk siksè y ap fè nan peyi a. Men, e pa vyolans sa y ap fè avè nou. Antouka.